Nou nan yon batay, e nou gen kèk tan n ap anseye w, ou nan yon batay. E si w pa konnen w nan yon batay, petèt se sèl ou ki pa konnen w nan batay. Men advèsè a konnen l ap batay avè w. E l fè tout sa l konnen, tout sa k posib pou l fin avè w. Men Bondye pa bay nou. E Pòl, un homme expérimenté ki devanse nou, ki dans la félicité bienheureuse, epi l ap ankouraje nou pou l fè m konnen, abiye ak tout zam Bondye. Ak tout zam, paske pou m ka kanpe fèm lè dyab la ap fè manèv li. Sa vle di ke si m pa abiye ak zam Bondye, daprè sa m konprann la, m ka sikonbe anba tantasyon ke dyab la ap voye. E Pòl pral di m poukisa k fè m di sa, sous l'inspiration de l'Esprit Saint, parce que nous n'avons pas à lutter. Donk n ap batay. Men Pòl pral idantifye, men a kiyès n ap batay. E tout tan m di sa m ap redi ankò. Men a kiyès n ap batay, se nan sans ke se pou moun ak moun sispann batay. Tout lè fwa ke w wè ou gen pwoblèm ak moun, w ap batay ak moun nan, ou gen pwoblèm. Fòk lòm ak lòm sispann batay. Paske nou se pitit menm papa. Ki rele Letènèl dèzame. E Pòl di m ke m pa batay avèk chè, avèk san. Men se mwen, nou se chè ak san. Ok, se pa ou ki ènmi m. Nou ka gen divèjans. E se le pli gran pwoblèm, se l'un des plus grands problèmes des Haïtiens. Ayisyen pa dakò gen divèjans a moun. Depi m vle sa, fò w vle l tou. Bon legliz, nou pa ka chanje pwòp pitit nou. Nou ka pa wè kèk bagay menm jan, men nou ka rete frè ak sè. Epi nan domèn sa a, chak moun respekte limit yo. Se pa sa? Gen de fwa, nou batay pou granmesi. Nou batay pou ryen. E Satan rayi nou, li rayi nou tout. Lè w wè Satan fin sèvi avè w, li pral detwi w. Jou legliz konnen ke nou se fanmi. Mwen, mwen viv sa yo rele fanmi levanjil. E tout tan m di sa isi a, legliz, fanmi levanjil pi bon ke fanmi byolojik. M di sa tout tan. Gen de moun Bondye ka met sou wout ou nan levanjil, li plis ke w sè. Gen de fwa sè w pa vle wè w, frè w rayi w pou sa Bondye ba w. Gen de fwa Bondye mete yon sèvitè, yon sèvant sou wout ou. Li plis ke w papa. Legliz gen bon moun wi toujou. E nou tout se bon moun wi. Se lè dyab la pran kè nou, nou move. Men lè an absans di dyab, nou tout se bon moun wi. Bondye kreye nou bon moun wi. Se dyab la ki vle defòme nou wi. Se bon moun. Pòl di ke n ap batay pa youn ak youn, men n ap konbat dominasyon, otorite, prens de ce monde de ténèbres, prens lan, tout vye demon, yerachi demonyak yo, espri mechan ki kache anlè a. Men ènmi m, men ènmi m, e yo ki ènmi m. E pa ou ki ènmi m, e pa mwen ki ènmi w, se pa x, y. Nou pa ka viv tankou chen manje ak chen. Èske tout tan se sa, jou w santi ou vle rayi yon moun, fè jèn. Fè jèn. M te gen yon sèvitè, m santi m vle rayi, m rayi, m vle rayi l. M ap tann lanmò l, m tout tan m di w sa. Li fè m soufri, li fè m kriye. Legliz gen moun ki fè w pou ta tann lanmò l, men pou lamou de Jezi, ou pa ka fè sa. Li fè m soufri, li fè m kriye. M pran sak mwen, Bondye libere mwen. Gen legliz, legliz la haine son gwo maladi. Depi w wè gon moun ki chita atravè sou kè w, ou ka pa sove. Ak m konseye w, depi w wè w vle rayi, priye. Pa priye devan moun, pa priye fò. Pou yo pa konnen w rayi entèl, men priye nan chanm ou. Se gen de priyè ou pa ka fè fò. Gen de priyè, se nan jou off ou, lè madanm nan pa la, lè mari a pa la, epi pou w ap avili w devan Bondye. W ap di, Seyè, m santi m vle rayi entèl. Seyè, m santi depi m wè entèl m pa alèz. Seyè, m santi m pa dijere entèl. Se lòm nou ye. Li di, Seyè, m mande w retire l. Fè m pa gen santiman sa pou li. Bondye ap fè l, wi. Paske ou pa ka moun Bondye pou w ap batay youn ak lòt. Se dyab ki fè sa. Se dyab ki fè sa. Pòl di, men ak kiyès n ap batay? Donk, Satan se ènmi nou. Kiyès ki ènmi an? Satan. E pa youn ak lòt pa ka ènmi. Nou gen menm pè espirityèl. Nou gen menm objektif. Nou pral menm kote. Se le Seyè ki papa nou tout. De la, Pòl di konsa, pa detwonpe w. Donk, piske nou nan yon batay, ebyen, nou konn ènmi an se dyab, daprè 1 Pyè 5, vèsè 8, ebyen, m te bay ke estrateji dyab la fè pou l fin avèk nou. M te di ke Satan degize an anj de limyè. M te di sa. M te di ke Satan, ki sa l fè? Li plase fo kretyen anndan legliz pou kreye diskòd, jalouzi, divizyon, kerèl. E dyab, wi. E dyab, wi, sa. Donk, daprè sa m te wè nan Matye 13, 36 a 43, se Satan menm ki plase kèk moun anndan legliz. Paske gen moun ki legliz ki p ap janm sove. Legliz pa detwonpe w, detwonpe w, wi. Legliz, gen moun ki legliz ki relijye ki pa ka sove. Paske se dyab ki plase l nan ministè pou l bay traka. Se de troublemaker. E pa moun ki gen ajanda syèl. Legliz, lè w legliz, tande, legliz, ou wè lè w gen ajanda syèl, ou se yon moun diferan. Ou pa byen ak nenpòt moun. Ou pa, bouch ou pa ka gaye. Sila k gen ajanda syèl la, li kontwole lang ni, lang ni anba brid. Se pa lang nan k kontwole l non, se mwen, se mwen ki di w sa pou w di, e pa w k pou fè m di sa m pa vle di. Moun ki pou syèl la, li se yon moun frajil, li se yon moun espesyal. Bagay tout moun fè k pa sanble anyen, ou pa ka fè l. Tande byen. Gen bagay moun fè. Si timoun sa a cho sot deyò avèk li pliz. Gen bagay moun fè. Ou wè alèz, ou menm ou panse l sèlman. Bondye ka revele w pou l tou fè respè w. Se Bondye pa kenbe nenpòt moun nenpòt jan. Gen moun Bondye kenbe l nan gagann. Paske li di ou menm, m soti twò lwen avè w. Konbyen moun la ki dakò pou sove maten la, hein? Se pou di Bondye di, m soti twò lwen avè w. E legliz, si w gade pakou Bondye avèk ou, menm si tout moun pa ta vle sove, fò w ta batay pou sove wi. Lè w gad pakou syèl la fè avè w. Lè w gad kote Leseyè soti avè w. Pou l sove w. Ou pa ka jwe ak Leseyè. Amèn. Satan mete de fo kretyen, de fo pwotestan nan mitan nou. Jis pou l ka vide nou atè. Pou kreye twoub, pou kreye diskòd, pou kreye animozite, pou kreye kerèl, pou kreye jalouzi, pou kreye anvi. Satan, m te di ke Satan ankouraje limoralite. Imoralite, wi. Lè w wè yon jenn gason gen, lè w wè yon nèg gen 70 an pou l ap renmen yon timoun 18 an. Imoralite. Imoralite. Lè yon moun ap viv nan debòch. E tout bagay sa yo fèt deyò, men yo fèt anndan tou, wi. E sa k grav la, legliz. Lè w ta panse legliz se de moun serye ki la, w ale. Lè w ta konprann jan w wè moun nan fre, l chèlbè, bèl wòb, bèl valiz, bèl talon, gen bèl vès, ou ta panse se pa gen anyen non. Atake l wa wè. Manyen enterè l wa wè. Fè 2 jou lakay li, kraze asyèt sa. M ap chache w amèn la. Kraze asyèt sa wa, kraze kòb sa pou nou ap pran ti ji. Wa wè sèvitè, sèvant men anlè a. W ap konn jòj. Tu connaîtras Georges. Fò ou se moun Bondye nan tout sikonstans. Satan ankouraje limoralite. E maten m ap avanse kounye a. Youn nan bagay Satan fè, Satan epwouve fwa m. Nan sans ke Satan mete fwa m aleprèv. E m t ap di maten an, tout sa Satan ap fè nan kò m pou l rann lavi a difisil pou mwen, se sali a l bezwen m pèdi. Èske gen moun la k mèt preche la wi? Se pa pou ryen non, gen defwa ou wè lavi a vire w adwat, li vire w agoch, ou wè lavi a tèt anba, ou wè w pa anvi viv. Se yon bagay dyab bezwen sot nan bouch ou wi. Lè w wè l ap toumante Jòb la. Tande byen legliz la. Ou konn sa, tande byen, lè madanm Jòb di Jòb konsa, anvan w mouri, ba Bondye sa monnen pyès li, se pou modi Bondye. Tande byen legliz la. Bagay sa, anvan madan Jòb di Jòb sa, se anlè l soti wi. Ou raple w? Kisa l di Bondye? Kisa dyab di Bondye anlè a, en? M garanti w, si w pran pitit li, ou pran byen l, ou pran sante l, mwen di li Bondye, li di Bondye, m ba w garanti, Dieu, Job te maudira en face. Tande? Ok. Satan, tout demach l ap fè la pou l fini ak Jòb la, se paske li wè relasyon Jòb twò sere ak Bondye. M ap pale ak moun maten an. Imedyatman relasyon ou kòmanse sere ak Bondye, ou vin devni ènmi achane dyab la, e l ap fè tout sa k posib pou l kraze relasyon sa a. Se sa k fè, moun ki entèlijan an, lè w wè w plis sou Bondye, pwoblèm frape w, se pou w ta ba Bondye glwa. Tande byen, se, tande legliz. Amezi w ap rantre nan levanjil pi fon, se amezi pèsekisyon ap double. M vle w konprann sa. Satan depi depi o depa li di sa wi. Li di Bondye, se kòmsi la ou pral konprann ke tout batay la, tout atak la, li chita sou sèl bagay, se pou Jòb modi w. Nan sans, lè yo di mo a, ke nan sans ke se pou l pale w mal. Se pou l di w se w vye Bondye. Ou pa ka, ou pa ka, pou jan m ap sèvi w fidèl, pou m malad dat sa a, ou pa geri m. Gen moun la wi. Jan m ap sèvi w Bondye fidèl, pou travay sa ap manke m dega, pou m pèdi dyòb mwen, pou depi m piti m ap soufri. Se sa l bezwen w di wi. Satan pa vle w di Sòm 34 premye. Je bénirai l'Éternel en tout temps et sa louange. M pa di w a l'hôpital de Dikini nan les années 80, gon jèn fi epi nan toune misyonè yo remake k ap chante, k ap adore, k ap chante men anlè, men jèn fi a gon larme aux yeux, l ap chante une nacelle en silence. Lè l rive nan stwòf sa pou l ap di konsa, de sa brebis en détresse, il est toujours le berger. Pi misyonè yo avanse pou yo gade jèn fi ap chante, l ap kriye, l ap manje chan. Epi lè yo gade yon jèn fi ki dans les vingtaines, epi yo wè l kouche, de pye l fèk sot koupe nan sal operasyon. Epi l ap chante. Amen. Se sa dyab la pa vle a. Dyab la pa vle w chante lè gen pwoblèm. Dyab la vle w pale mal. Men sa l pa konprann, lè gen pwoblèm, gon dimansyon de gras ki rantre anndan w, ki depase pwoblèm nan. Gen moun si w wè y ap adore la, se yon dimansyon de gras Bondye plante anndan w ki depase pwoblèm nan. Epi, nan legliz, lè y ap mande jèn dam nan, jèn ti pitit la, èske se pa doulè a k fè w ap chante konsa? Li di non. Doulè a rèd, m fèk opere, de pye m koupe. E pa doulè a. E moun Bondye m ye. Li di konsa, e pandan m chita sou ti chèz yo lakay mwen, tande wi, gon kamyon baskil k ap pote tè ki pèdi fren, k antre sou mwen sou ti chèz la. Kawotchou a pase sou de pye m. Li kraze pye a. Epi yo di malgre sa w still ap bay glwa. Li di wi m bay glwa. Si se sou tèt mwen l te pase. Moun la konprann. Si se sou tèt mwen l te pase, m pa t ap la jodi a. Jodi a m vle w aprann kontanple Bondye, menm lè malè rive w, bliye le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Gen de fwa gen malè k rive w, se yon echanj Bondye fè. Èske gen moun la k konprann sa m di la, en? Gon bagay ki rive w, se pa sa dyab la te voye rive w, se Bondye k chanje l, li ba w sa. Pandan l ba w sa, ba l glwa. Tande legliz. Jèn demwazèl la di, si l te pase sou pye m, si l te pase sou tèt mwen, li t ap kraze tèt la. Piske tèt la pa kraze, se pye a k kraze, men m ap chante pou Bondye. Legliz, le diable éprouve notre foi. E se nan Lik 22 nou te wè sa maten an. Kote Pyè chita ap bay pwoblèm. Pyè ap bay traka nan diskisyon avèk lè disip. E pa bliye Pyè se yon nonm ki fouge. Ta sanble Pyè se te pòt pawòl dè 12. Epi Pyè chita ap pale, pale, pale. Epi le Seyè ap gade mesye yo k ap pale nan vèsè 31, Lik 22. Pyè pral, Jezi pral di, Simon, Simon, Satan vous a réclamé pour vous cribler comme le froment. Men kisa m fè? Mais j'ai prié pour toi, afin que ta foi ne défaille point. Et quand tu seras revenu, affermis tes frères. Ay. Simon, Simon, yon doub apelasyon. Tande m byen. Simon nan yon diskisyon. Men se Pyè yo fè. Pyè, non l chanje an Pyè. Wòch, wòch solid. Jezi pa rele w Pyè. Se kòmsi konpòtman w gen la, m pa ka rele w Pyè ankò. Simon. Se konpòtman yo gen, se ke gon diskisyon antre mesye yo, kiyès ki dwe gen plis apresyasyon? Kiyès ki dwe gen plis estim nan mitan wayòm nan? Kiyès k ap konsidere kòm pi gran? Jezi di Simon, e kòmsi l di, w ap batay pou pozisyon, pou plas. Konnen w pa konn sa k pare sou tèt ou. Legliz, une seule chose est nécessaire, c'est d'être au pied du maître. Se pa ni pozisyon, ni plas, ni anyen. Jodi a, mwen menm ki pastè la, m pastè la pou yon tan. Se pa sa? M p ap la pou tout tan. Gen anlèvman, gen lanmò, gen vyeyès. Se pa sa? Sa vle di ke m pa ka fay. Pi gwo fay pou m mennen, se fight pou lè m kenbe mikwo a, pou sa m ap di yo mwen viv yo tou. Fight, pou mwen fight, se pou m mennen yon vi de sentete. Se pa preche m nan ki enpòtan pou Bondye. Paske menm si m pa preche, Bondye gen lòt moun ki ka preche. Èske n konprann? Se pa preche Malory a. Sa ki enpòtan, Malory pi enpòtan ke preche a. Moun mwen ye a, se li ki pi enpòtan pou Bondye. Se sa m ye a ki pou fè Bondye sèvi avè m. Tande byen. Simon ap batay pou plas, pozisyon, chèf, apresyasyon, onè. Alòske ou pa konprann wayòm nan. Wayòm nan pa gen afè onè ladan l. Gen de fwa w ap tann onè, w pa jwenn onè. Simon, se nan syèl nou prale. Simon, nan wayòm nan, se pa pozisyon k pale, se dèt a mes côtés k pale. Simon, Satan reklame w, ou tande? Amèn. Pandan w ap bat kò la, Satan reklame w. Pandan w anba vant Jezi a, Satan reklame w. Pandan ke ou nan aktivite la, dyab la reklame w. Legliz, tande, lè w legliz ou pa jwe ak Bondye, tande. Ou pa jwe lakay Bondye. Pa vin legliz pa tradisyon, men vin chache Bondye ak tout kè w. Tande byen legliz, tande byen. M pa vle nou se des auditeurs anndan legliz. Nou dwe des participants. Ou se legliz menm. Kris rele w legliz. Ou pa spektatè, ou pa oditè. Ok, tout sa Kris mande pou legliz la, ou dwe fè l. Tande byen. Simon, Satan reklame w pou krible w kòm le fwoman. Men, j'ai prié. Men m priye pou ou. Se kòmsi Satan monte nan syèl la, Simon, li mande m feu vert pou l frape w. Tande legliz. Nou pa gen okenn garanti. Lè n ap mache ak Bondye, kòman lavi n ap fini. Tande m byen, wi. Nou pa gen okenn garanti ke nou p ap janm soufri. Okontrè, si gen moun ki la k pa aksepte Kris, m pa fè w pè. Men depi w aksepte Kris, gen soufrans fò w rantre ladan l kanmenm. Swa par un chemin sombre et glissant. Legliz gen de fwa se moun Bondye, ou pase nan yon chemen sonm. Gen moun la konsa men. Gen de fwa ou pase nan chemen fè nwa. Legliz, ou konn sa k biza? Gen de fwa lè w ap pran chemen an, moun ou panse k pral kenbe men w nan wout la, moun nan gentan ale kite w lontan. Ou poukont ou nan chemen an. Gen legliz, gen de wout w ap fè ak Bondye. Se sa k fè legliz la, pa apiye sou pèsòn, apiye sou Jezi. Se sentete w k ap mete w deyò. Gon kote dyab pral avè w. Se sanktifikasyon w, se krent pou Bondye, se li k ap pase avè w. Sa ke lè w wè yo di w moun fidèl, fidèl tande. Legliz, gon epòk m te rive nan vi m, tou jèn, m fèk konvèti, zele pou Kris. Lavi a vire m adwat, vire m agoch, frape m tout sans, m ap rebondi. Epi m t al kote yon fanm ke m konsidere kòm yon manman espirityèl. Lè m al esplike l pwoblèm mwen, li di m, Frè Malory, ou te ka pitit mwen. M gen eksperyans pase w, m konvèti ant lontan. Ou wè sa w gen la, ou gen de solisyon. Se oubyen w chite. Oubyen w pran Bondye o serye. M di m chwazi dezyèm nan. Legliz li se yon enperatif pou pa legliz pou ap fè tenten. Li se yon enperatif pou Jezi ka temwaye de fidelite w. Li se yon enperatif pou menm Satan. Ala, ala. Legliz, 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 ou wè moun ki serye yo, dyab konnen sa wi. Se gen moun la k dakò sa m di la, hein. Dyab konn vakabon, dyab konn imoral, dyab konn nèg de byen tou wi. Menm lè l fè manti sou do w, dyab konn se mantè l ye wi. Legliz, m di m pran dezyèm nan. Pyè, Satan reklame w pou krible w, men m priye pou ou. Sa vle di ke Pyè, m mande w, sèl sa m mande dyab, pou l pa manyen fwa w. M pral preche w la. Pou l pa atake nanm ou. Legliz, tout sa k pi enpòtan pou Bondye nan ou menm, se nanm ou. Tande byen wi. Se pa ti 10 kòb ou genyen an non. Se pa ti vè w gen sou China a non. Se pa paycheck la non. Legliz tande byen wi. Ou wè gè k ap fèt la, se yon gè k ap fèt pou nanm. Satan vle pran nanm nan, Jezi di moun ki pou mwen yo m pa ka pèdi yo. E tande m byen legliz la, tout sa w wè dyab ap fè la, sè Mariette, pou met chagren lakay ou, se nanm ou l bezwen. Tout sa dyab ap fè la, kreye enkonpreyansyon, kreye diskòd, se pa anyen l bezwen. Li bezwen w pèdi lafwa. Li bezwen, legliz, depi w pèdi lafwa, men ou pa ka anlè ankò. Se lafwa ba w odas. Menm lè ça ne va pas, ou deklare ça va. Kiyès la ka aklame Jezi a la? Amèn. Madanm nan gen yon pitit kouche sou do ki mouri. Lè l kwaze ak moun an chemen, yo di madanm nan, comment ça va? Li pa plenyen, li di ça va, paske l konnen l'homme de Dieu ap leve pitit la. Legliz, le juste vivra par la foi. Ça va, ça va. Tande byen. Ou wè gè k gen la, une sainte guerre entre le ciel et la terre, entre le mal et le bien. Legliz, tande byen. Poukisa Bondye vle m, Satan vle m? M enpòtan. Gon bagay nan mwen ki enpòtan. Èske gen moun la k konprann sa m di la? Si, ayayay, si syèl la ap batay ak dyab. Amen. Legliz, sa w defann, se sa ki enpòtan. Èske gen moun la kò, en? Si syèl la kanpe pou l ap defann mwen konsa, sa e dyab menm vle reklame m pou li, gon bagay ki anndan m ki enpòtan, men pou sela, kote Satan pral avèk mwen, se nan lanfè. Kote Jezi pral avèk mwen, se nan syèl. Enben, piga m kanpe nan kan Satan pou Satan pran m, ke m avanse pi pre nan kan Jezi pou Jezi pwoteje m. Elle a du prix aux yeux de l'Éternel. La mort de ceux qui l'aiment. M ap di w maten an, manman pitit, papa pitit, jèn demwazèl, jèn fi ki la, mesye marye, madan marye, single man, single woman, fight for your faith. Batay pou lafwa w. Pa kite dyab manje lafwa w. Kanpe devan Bondye. Menm, alelouya, lè w ta wè w vle pèdi lafwa, rale sa Bondye te fè deja nan lavi w. Lè w ta wè w vle dekouraje, sonje yon bagay. Oh, alelouya. M di alelouya, glwa. M leve men m di alelouya, glwa. Batay pou lafwa w. Se yon batay lafwa k ap fèt la. Satan vle manje lafwa m pou m ka pale Bondye mal. Men pou kote soti avè m, pou kote Bondye soti avè m, menm si tout moun pa ta fidèl, mwen oblije fidèl. Legliz, piga w kite dyab fè vye pawòl sot nan bouch ou. Batay pou lafwa. Tande, tande. Satan voye maladi dèyè lafwa w li ye. Gen moun Satan rantre nan figi w, li pran pitit ou a. Dèyè lafwa w li ye. Li bezwen w di w vye pawòl. Oh, ou janm fidèl lè Bondye. Janm bay lajan. Men yon bagay nou renmen di konsa. Janm bay lajan m nan. Si ou bay lajan w, se ou k fè lajan an. Ou kwè se Bondye k ba w sante pou w fè lajan an. Ou kwè se kay Bondye ou bay lajan. Janm bay lajan m legliz. Janm sipòte legliz. Depi w di sa, depi w di sa, w ale. Ou pèdi lafwa. Sa m bay kay Bondye, m pa bay pou m fè wè. M pa bay paske m renmen pastè a. Mwen bay paske se yon obligasyon. Wayòm Bondye bezwen lajan, mwen bay lajan. Ou pa bay pou atire atansyon moun nan. Gen moun k ap bay pou yo atire atansyon moun nan. Depi se konsa w bay, w ale. Ou wè si w ranmase ofrann la, dola, 5 dola. Mesye di m bezwen 10 moun a 1000 dola. Gen moun k ap bay, pa paske kè l sansib non. Piske se yon big amount yo mande, se pou l fè moun wè l leve an premye, l ap bay 1000 dola. Ou mal bay. Lè w bay, moun pa bezwen konn sa w bay, kantite w bay. Lè w bay, moun pa pran w presyon pou bay. Moun k ap bay, Bondye jwenn kè l la, li leve menm lè w ap fè ofrann nan, li pa bezwen moun konnen, li depoze ti men l tou piti, li ka bay nenpòt lajan. Syèl la di l bay. Li pa fè cho. Tande, e lafwa m. Sa ka legliz. Gen de jou ou ka dawonn. E lit la wi. Gon jou ou fini nèt. Gon jou pito w veye kò w piga w pale. Pe tout sa w di pap bon. Tande m byen. E manti m fè? Gon jou gon bagay ki frape w. Ou wè jan w reyaji a, se sa dyab te bezwen. Jan w pale a, jan w repwoche Bondye. Depi m piti m lakay ou. Bon Seyè, Seyè, si w pa geri m, m ap chite. Te gon fèt ba Bondye plezi a, defi sa wi, li gon kalamite wi. Seyè, se dènye dimanch mwen legliz la, si w pa regle pwoblèm nan m ap chite. Wi nèg la al legliz li byen move l chita. Men se w dènye randevou. Seyè, mwen m di la se w dènye randevou. Si w pa trete pwoblèm sa, ou p ap janm wè m isi ankò, m ap chite. Se sa Satan t ap tann li di. Epi legliz, gen yon predikatè san fwa ni lwa ki pran chè a. Epi l fè yon lekti devan dèyè. An pwofese. Epi li maten an sijè mesaj mwen, si w vle chite zafè k gade w. E pa presyon ap bay w ap chite, si w vle chite zafè k gade w. Gade w. Legliz, mete dlo nan diven w. Paske ou nan yon batay, ou gon moun ki reklame w pou l fè w soufri. E tout sa w ap pase la nan vi a, yo pa nòmal. Rele yon moun ki pa konvèti, mete l anfas ou, eksplike l sa w ap pase, li menm l ap eksplike w sa l ap pase, w ap wè pa w la pi grav pase pa l. Poukisa? Paske m se moun Bondye. Legliz la, se kòmsi legliz la, depi w se moun Bondye, Satan konnen w se moun Bondye. Se pa sa? Satan p ap kite w trankil. Moun Bondye yo konnen. Legliz, li lè li tan kounye a pou moun Bondye yo konekte ansanm. Kiyès la k dakò sa la? Amèn wi. Tan fini. Gon bagay ki pral pase sou latè, fòk kretyen yo soude ansanm pou nou bay yon sèl repons ansanm. Fò met lòd lan kay la. Fò anndan kay la ou se moun Bondye. Amèn. M wè yon mesye, m wè yon blan k vin fè yon travay pou mwen semèn nan. Nan kay la, m sonnen bèl la, epi l rantre, l ap fè travay la. Epi m lan chanm nan. Amèn. M tande blan di, Praise the Lord! Woy! Men m sot deyò. M al gad sa k gen lan bout kay la la. Blan di m, Who are you? Are you a Christian? Mwen di, why you ask? Li di, I feel the Holy Ghost in this house. Ou pa ka lòt bagay ke w kretyen. Li di, m pase nan anpil kay, sa m santi la, mwen pa santi l la. Se pou menm moun ki pa konn Bondye, se pou yo santi Bondye anndan w. Se pou yo kwaze avè w. Se pou yo wè Bondye anndan w. Ke moun ki se moun Bondye yo, ke yo rasanble ansanm. Pa kite baka separe w. Pa kite dyab divize w. Kenbe lafwa w. Tande legliz. Tande. Tout sa w wè k ap fèt nan vi w, m vle w konn sa. Il y a une main invisible. Tout sa. Fwaye w wè k tèt anba a, li pa nòmal. Timoun yo ki te upside down nan, li pa nòmal. Maladi sa k fè w esklav doktè a, li pa nòmal. Si w pa fè moun anyen, yo tout leve kont ou, li pa nòmal. Se nan batay ou ye. Pa pale mal, pa di sa ki mal, men kenbe lafwa, batay pou lafwa. Oh, legliz la, il faut, oh Lord. Amen, alelouya. Amen. Il faut espérer encore au-delà de toute espérance. M pa konn si w konprann sa m di la. Ou dwe kwè nan Bondye, menm lè pa gen espwa ankò. Amen. Menm lè, ayayay, menm lè ou rive nan limit lafwa. Èske gen moun la k konprann sa mwen la? Menm lè w rive nan limit lafwa, w ap mache konsa, epi gen yon miray kanpe devan w, lafwa pa ka travèse. Espere ankò, menm au-delà de toute espérance. E legliz, lafwa m, se lafwa m dyab bezwen. Lè dyab mete m kouche sou do, se pa lanmò m li vle. Tande byen. Se pa lanmò m l ap chache pratikman. Paske lè dyab mete m kouche sou do, lè dyab fè tout lavi a kont mwen, dyab la se pa lanmò m li bezwen. Paske ou gen dwa mouri men anlè. Dyab la vle pou doute Bondye. Dyab la vle lè l kwense w ak yon maladi. Amèn, amèn, amèn. Legliz, m al nan antèman. Yon madanm ki gen yon kansè depi 7 an. L ap soufri ak kansè a. Epi l rive nan yon faz. Li fini, l pa ka pale ankò. Tande byen, oh, Bondye. Kansè a ravaje madanm nan. M t al nan fè antèman samdi, Connecticut. Kansè a fini ak ti jèn dam nan. Epi, men madanm nan gen yon lafwa solid. Epi, li rive nan sal la, nan lopital la, lè l pa bon menm, kounye a l pèdi lapawòl. Li pa ka pale ankò. Epi, doktè a rele fanmi an. Doktè a ap di konsa, mezanmi, m vle nou konnen sa, pa gen espwa ankò. Malad la k pa ka pale a. Li fè humm humm humm. Èske n konprann? Li pa ka pale non, men ay ay ay, men l tande yo di pa gen espwa. Li reponn doktè a fè humm humm humm. E kòmsi l ta vle di, si m mouri Bondye vle m mouri, men gen espwa. Amèn. Annou aklame Seyè a. Menm lè w pa ka pale, se pou lafwa w pale. Amèn. Menm lè w pa ka pale, se pou lafwa w temwaye, se pou lafwa w vivan. Menm lè w antre anba tè, se pou kwè ke Bondye fidèl. Yeah. Yeah. Amen. Yeah. Salvation. J'ai prié pour toi, pour que ta foi ne défaille. Amen. Alléluia. J'ai prié pour toi. Il nous faut en ce temps-ci des hommes et des femmes de foi. Tande byen legliz, m fin avè w la. Nou bezwen dèzòm tankou Chadrak, Mechak e Abednego. Wa a di, m pral monte founèz la sèt fwa. M a wè ki Dye ka delivre n. Alelouya. E ou bezwen yon nèg ki di wa a konsa, Bondye m ap sèvi a kapab delivre m. M vle gen moun maten gen garanti sa a nan sa w ye a. Bondye kapab mete w deyò ladan l. E sa mwen renmen nan mesye yo, mesye yo pral di konsa, menm si l pa delivre m. Kiyès la ka ede m di sa la? Menm si l pa delivre m. Kiyès la ka di m sa pi fò menm la? Menm si l pa delivre m, mwen p ap fè lach. Di avè m, mwen p ap fè lach. Mwen p ap fè lach. Mwen deja nan batay. Mwen pa ka kite batay la. Batay la deja angaje. Ou prèske fin batay. Avanse! Alelouya, glwa. Alelouya. Tande byen, wi. Menm si, se sa lafwa fè, wi. Lafwa fè w afwonte danje. Se pa sa? Lafwa fè ou pa pè danje. Lafwa fè ou pa pè danje. M al nan misyon vè 1 è di maten, m kouche nan yon ti kay yon malerèz Gonayiv. Epi m tande yon pakèt kodenn a tout ti pitit li k ap pase bò pòt la. M ouvè pòt la. Ou pa konprann? Legliz, se pa ka 1 è di maten pou kodenn lage. 1 è di maten, kodenn pa ka wè pou l ap mache. Se pou ret kay mèt ou, epi kodenn nan gon grap ti pitit dèyè l, ou bann chanprèl wi. Alò m fin preche, mwen menm m fatige, epi 1 è, ou gade pòt la, ki pòt, vye pòt la. M ouvè pòt la, m soti. M di, si se mwen n bezwen, men m tou vini. Nan bezwen ap fè kip, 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 kip. Radòt. Lafwa fè w pa pè danje. Se gen moun k avèk mwen la, hein? Lafwa ki sa, hein? Lafwa fè ou pa pè danje. Sèvant ki al nan misyon, nan peyi, m p ap bay non peyi a. Petèt fanmi ougan sa ka la, m p ap bay non l tou. Ay ak rezo sosyo, pran pridan. Ougan sa e pa ougan moun jwe, tout moun pè al kay ougan sa. Epi yo di.